E bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube. Jodi a la, nou pral pale w de OBS. OBS, yon software ki gratis. Si w tande nèg y ap chaje w pou OBS, men li gratis, ou pa wè yon goud pou peye pou OBS, paske li son free version software. Nou pral moutre w kòman pou kapab, ann di, ni telechaje OBS, ni konfigire OBS. Se sa ke nou pral fè ansanm avè w jodi a la. M ale nan Google, m senpleman tape OBS, OBS, li son free software pou menm k ap fè live sou Facebook, k ap fè live sou YouTube. L ap voye w anndan la, w ap sèlman klike sou OBS Studio, ki pral voye w anndan website lan. Lè w parèt anndan website lan, ebyen, w ap jwenn ekran parèt konsa ansanm avè w. Si w vle tcheke, ebyen, w ap wè egzakteman kòman li ye. Ou senpleman, si se Windows ke w genyen, Windows 10, Windows 8 jiska Windows 10, 11, w ap senpleman klike nan Windows. Men si se Mac OS ke w genyen, w ap senpleman klike nan Mac OS, ki se Mac OS 10, oubyen pwen 13, plis sa yo voye deja. Si se Linux, w ap senpleman klike nan Linux, and then, ou telechaje l nan computer. Se sa ke nou pral fè. Nou pral sèvi avèk Windows, ebyen, n ap klike nan Windows, ebyen, pou nou telechaje. Avèk ki Windows ke n ap sèvi la? N ap sèvi avèk Windows 11. Se avèk sa ke n ap sèvi. E vwala, msye fin, nou klike sou telechaje la, nou ap telechaje misye. Apre sa pou nou fè enstalasyon an. Li fin enstale, li fin telechaje, mwen klike sou li pou m kapab run li anndan konpitè a pou m fè enstalasyon an. Mwen klike yes pou m kapab enstale. Mwen di next, m peze next ankò. Li di m konsa ke li prale nan si pwogram nan, nan file OBS Studio. M di pa gen pwoblèm. M klike sou install. Li di m konsa ke, e vwala, ou la, li te gentan enstale deja, oubyen ou gen Filmora e Google Chrome ki ouvri, sa vle di pou fèmen tout browser sa yo. Se sa, ebyen, li fè m konnen la. Lè sa, m oblije, ann di pase pa menm sa ke l di m nan la. M te gen Filmora ki ouvri la. Egzakteman, ou pale ti lang lan pou konprann li. Fò a mande m èske m ap save. M di non, m p ap save. Just fèmen l. M di try again. Li di m konsa kisa? M gen Google Chrome ki still ouvri la. Ke Filmora gen dwa ouvri toujou. M senpleman prale nan Task Manager a. M pral nan Task Manager, m pral chèche kote, ebyen, Filmora li menm, li kache kò l. An m wè, èske m wè misye, ki kote misye ye? Li fè m konnen misye kache kò l yon kote. Filmora kache kò l yon kote. M poko ka wè misye, men misye chache yon kote byen lwen ke l mete kò l. E vwala, m fèmen sa, m tas li. M fèmen sa, m tas li. La m fèmen misye. Kounye a la, si m ta redi, m ap try l ankò. Li di m konsa ke m gen Microsoft Team ki ouvri. Ti fi nan fè devwa li menm. M pral fèmen sa l di m yo. Ale la, m klike, m fèmen Microsoft Team. M di try again. Microsoft Team, bezwen exit from there. M exit Microsoft Team. Kounye a la, m retry l ankò. Li di m konsa ke m gen Google Chrome ki ouvri. M oblije fèmen tout browser yo. Se sa m oblije fè. Fèmen browser sa. M di pa gen pwoblèm. M gon download k ap fèt. M a refè l ankò. Sèlman m vle ba w love lan. M vle ba w love lan. M ap fèmen misye tou. Paske l di m fèmen tout Google Chrome nèt ki genyen. E vwala. Fèmen. Fè exit sa. Ok, m exit tout bagay. Exit browser. Something download. Exit, pa gen pwoblèm. M exit li kounye a la. M pral retry ankò. E vwala, men l download. Sa vle di ou swiv, ebyen, sa ou genyen ki fè l pa ka download la, ou li anglè a, oubyen si w ta tradui l nan lang ke w vle an. And then, lè sa, ou chwazi egzakteman sa ke ou genyen an, ou chwazi l, ki enpeche sa. E vwala, OBS fin telechaje, kounye a la, mwen pral launch OBS. E vwala, m launch OBS la. Launch OBS. An nou wè. Ok, m launch OBS. Malerezman, l al ouvri. L al ouvri nan lòt ekran sa la. Nou gon lòt ekran. Si m vle ate, pa gen pwoblèm. Non, bon, m voye l la pou w ka wè l. Li fin telechaje. Li ale nan lòt bò ekran. E vwala, men misye telechaje la. Kounye a la, ou bezwen al konnen pou al konfigire OBS lan, pou al konfigire de sistèm entènèt ou, videyo, odyo, eskize nou, tout sa ou gen pou al konfigire. Kisa w fè? Ou gen de fason ke w kapab fè l. Ou kapab ale nan File, and then ou ale nan Setting. Setting pral vin ouvri la konsa ba ou. Oubyen, ou kapab ale la, ou klike nan Setting, ki pral vin ouvri Setting ba ou la. La se General tab lan ki ouvri la. E si w vle l nan nenpòt lang ke w vle l lan, fransè, m pa konn si gen kreyòl anndan la, an nou gade. Byen petèt pa aza yo ka met kreyòl, si yo fè yon mistake, si yo fè yon erè, yo ka mete kreyòl. Pou yo pa fè erè sa, yo pa mete kreyòl. Men m pral kominike ansanm avèk nèg yo pou m fè yo konnen ke gen Ayisyen k ap sèvi ak OBS. Mete l an kreyòl. Se sa n pral fè. M pral ekri yo pou m fè yo konn sa. Lòt mwa ou sipoze gade pou wè kreyòl anndan l. Ok, vwala. Kounye a, nou poko pral sèvi nan sa k rele stream nan. Nou nan jeneral koneksyon an. Jeneral koneksyon an pa gen de twa lòt bagay pou fè ladan l la. Sa vle di, si w pa konn sistèm nan, pa menm al jwe ladan l pou pral mete oubyen ajoute yon bagay ke w pa konnen, paske fò w konnen pou w ka fè l. Nou te kòmanse fè leson sou OBS, sou Trinity Cast Media. Nou gen anpil nèg ki te konn ap gade nou. Aprè sa, nèg yo menm, yo vin pran pòz se yo menm ki pi konnen nan OBS lan. Se lè sa poze nou seri de ti kesyon. Ban m di w, nou te gentan fin fè l deja. Ou menm ou al gade sou sa nou fè kounye a w ap pran pòz se yo pi fò. Ok, ann ale la. Se moutre n ap moutre w kisa pou w fè. W ale, jeneral lan pa manyen anyen. Nou di w sèlman sa w gen dwa manyen o nivo de lang. Ou ka chanje lang lan si w vle, de lang ki pi ou gen plis abilite ladan l lan, ou kapab chanje. Si se anglè, espanyòl, oubyen laten, oubyen nenpòt sa li ye. Apre sa, ou pa manyen anyen anndan la. Ou pa manyen anyen anndan, ou pa al nan output lan, ou pa fè anyen. E nou pral sèvi, e ann ale nan output. Output, li enpòtan anpil, li enpòtan anpil pou konnen egzakteman e de kapasite entènèt ou, tout sa ou dwe konnen. E lè sa, videyo bandwidth lan, kilobit pa segond lan, li dwe egzakteman de konbyen entènèt ou, ebyen, ap mache. Si w pa gen yon entènèt ki solid, lè sa, m di w oblije ranje kò w pou chanje bagay yo, paske li pa pral dous nan men w. Ok, li pa pral dous nan men w. Ou genyen pou w ale sou speed.net. Ou pral ale sou speed.net, ou pral teste entènèt ou an. Lè w rive nan speed.net, nou gen pou nou montre w sa nan lòt videyo. Ou pral ale nan sa k rele Advanced lan. Ou pral klike ladan l ki pral di w egzakteman men ki kapasite pou pase ni pou Twitch oubyen pou yon seri de lòt bagay ankò. Ok. Sa se pou entènèt. E simple bitrate, ou pa al nan advanced, pa manyen anyen, pa al chanje anyen, just kite l kote l ye a la, nan simple bitrate, kite l, si w bezwen rekòde, sa se o nivo de audio, konbyen, just kite l, pa touche, enable advanced encoder, setting, tout bagay sa yo. O bagay m bezwen nan manyen yo de kalite, de pèfòmans, pa manyen yo. N a gentan di w kilè pou manyen yo. Ok, vwala. Lè m desann nan audio, audio, se la ke w pral chwazi egzakteman si se konbyen stereo, just kite l sou stereo. Konprann? Bon, kite sample rate lan, jan li a kite. Men senpleman, si w ta gen plizyè destinasyon audio, ebyen, lè sa, ou pral chwazi yo, ebyen, pou kapab antre tèl audio, ke w kapab kontwole tèl mak, pa egzanp, si w gen envite, lòt, nan tèl kote, tèl bagay, kounye a la, ou kapab chanje yo, ebyen, nan kote ke w vle voye l lan. Ebyen, pou w ka kontwole, ebyen, tout audio ki ap antre, tèl audio se tèl audio, eskize nou, tèl audio se tèl audio, ok, vwala. Nou prale nan videyo. Videyo, li enpòtan anpil pou konn sa. Li enpòtan anpil pou konn sa. E, gen yon kesyon de antre, gen yon kesyon de sòti. Antre, sòti, antre, sòti. Rezolisyon antre a, sa depan de speed ou, ou kapab chwazi sa ke w vle. Si se 1280 pa 720, oubyen sa depan de ou, ebyen kisa w vle, ou vle streamer, sa depan tou de pwosesè konpitè, tout bagay sa yo antre an kont avèk sa la. Soti, sa depan, pral depan de ou ankò tou, èske w vle soti pa 1920, 1920 pa 1080, oubyen èske w vle soti pa 1280 pa 720, sa depan de ou menm kijan ke w vle soti an, kounye a la w pral elabore l konsa la. Nou toujou la, si w vle, ou ka chanje l, si se streaming w ap streaming, ou ka chanje l sou, ann di, 30 oubyen 60. Si se fim tou w ap bagay, ou ka voye l sou, ou ka voye l sou 59.94 nan, ebyen ou ka voye l, t ap pale de ou menm ki nan movie, nan yon seri de lòt bagay. Hotkey, se lè w ka chwazi egzakteman anndan hotkey, li pral depan de ou menm, kisa w pral set up lan la, ki destinasyon sa w pral set up, kisa w pral, se la ou menm ou pral konnen egzakteman. Sa fè n ap di w, rete la, ebyen, aprann anndan la, paske nou pral montre w egzakteman de A jiska Z, tout sa ki pi fasil, pi rapid pou w aprann, pou w kapab streaming sou OBS, yon free software, menm jan mesye yo rele l, this is a open source, ki gon pakèt moun k ap travay anndan l, k ap voye sa k rele plugins lan anndan pou sèvi ansanm avè l. Advance, Advance, ki twòp bagay ke w kapab fè nan Advance, nòmal, ou pa al toumante tèt ou, ou vin jwenn li nan nòmal, kite l nan nòmal lan, pa al touye tèt ou, kite l jan li ye la. M di m apply, m di ok, pa gen pwoblèm. E vwala, an gwo, m fin fè tout setup sa yo. Pa egzanp, m te gen misye la, m ap elimine l. Nou pral fè sa k rele scene nan pou wè. Remove. Yo va tou remove yon sèl kou. M panse sa. Ok, remove, bon, bon, bye. Nou pral moutre w kijan pou antre VLC anndan OBS pou kapab fè playlist, pa egzanp, si w ap fè televizyon, ebyen pou kapab jwe videyo, ebyen anndan OBS lan, tout sa nou gen pou n al moutre w. Ok. E, ou gen de bagay ke w pral sèvi la. Ou gen de bagay ke w pral sèvi, ou dwe konnen yo, paske, sa yo dwe vini de bon zanmi w. Ou gen sa k make scene nan. Ban m elimine misye la. Voye l a 0. Ou gen scene ki bò isi an la. Ou gen source ki nan bò la. Kisa l ye? Kisa egzakteman? Se pou ka kontwole sa ke w ap fè an, pou sa ke w ap fè an pa nan tèt chaje ansanm avè l. Se sa ke nou anpil moun pa fè. e nèg k ap mete OBS lan pou ou k ap chaje w yon pakèt kòb lan, ke l pa esplike w egzakteman kisa ki scene, kisa ki source, ou dwe konn sa yo egzakteman, kisa chak bagay sa yo, kisa yo gen nan yo, poukisa ke yo la. Ok. Premye bagay ke m fè, si m pral fè source, m pa fè source san scene. M oblije fè scene mwen anvan, m di m ap fè scene, premye scene ke m ap fè an la, m ap rele l Tapita. Ta pi ta. Ok? M rele l Tapita. Sa se premye scene mwen ki la. Ok? Vwala. M ka fè yon dezyèm ankò. Dezyèm scene mwen, m ap rele l Ta bo la. Demarasa. M gen Tapita la, m gen Tabola la. M pral sèvi anndan source lan ansanm avèk Tapita. Se avè l ke m pral sèvi anndan source lan ansanm avèk Tapita, ebyen, ke m pral sèvi anndan source lan. Sa m pral fè avèk Tapita anndan la, m pral antre yon imaj anndan Tapita. M klike sou Tapita la, m ale nan sin plis lan la. M di konsa ke m bezwen imaj. M klike sou imaj. E vwala, m di se 7, m ap rele l ta pi to. M rele l Tapito. M klike sou li la. E vwala. M gen Tapito, Tapita, m gen Tapito. Ok? La, m pral chwazi imaj ke m ap antre a. M pral chwazi imaj ke m ap antre a. M al anndan boulva. M di konsa ke m bezwen yon imaj. M chèche, m sipoze ka jwenn plis imaj. M di m bezwen imaj. M di vwala, m pran misye, pa gen pwoblèm. Men m pa nan lè Christmas ankò. M pran misye, m klike ok. Si w ap swiv la, w ap wè li pa fin pran tout ekran. Pa fin pran tout ekran. M kapab fè l konsa la. Wè? M kapab fè l konsa. Sa kòman m te konn fè l menm? Transform. M di konsa ke fit to screen. La, vwala. W ap wè, ebyen, li pran tout ekran. Men, si w vle, ou ka aranje l toujou. Fè l vin nan nòmal li, ok? Fè pou l vini pou tout kandrilaj lan. Sa n ap pale w de penti, nèg ki fè penti. Pou l vin chita konsa la. Sa vle di ou pa gen okenn glitch de koulè nwa oubyen pa koulè ki la. Pa egzanp, si w ta ouvri OBS lan, ou pa wè de ekran konsa, ou pa wè li, preview e pwogram. Nan Wirecast avèk vMix, ou wè preview e live. Ou senpleman klike nan Studio Mode. Si w ta wè l konsa la, si w ta jwenn li konsa, ou klike nan Studio Mode, and then ki pral vin ba ou l nan de ekran. Pral vin ba ou l nan de ekran. Ou gen tranzisyon la, si w vle ou kapab duplike tranzisyon, ou kapab antre lòt tranzisyon. M ta di konsa ke m ap duplike tranzisyon de source. Wè? M ap duplike tranzisyon de source. Ou kapab antre plizyè lòt tranzisyon anndan la. Cut se youn, nenpòt sa w ta vle. E vwala. Kounye a la ou fin antre imaj. Ou genyen sa k rele audio an, sa enpòtan pou konnen sistèm microphone ou, ke ou gentan set li deja, then pou kapab antre. Si w ap antre logo, tout sa, ebyen, se avèk Tapita ke m ap sèvi, ebyen, m pral antre audio anndan scene Tapita, paske m bezwen logo pou Tapita. Si pa egzanp, ou ta gen envite ki anndan show an ansanm avè w, lè sa w dwe kreye yon scene pou envite a, ou dwe kreye yon scene pou ou tou. E vwala, nou pral antre yon logo anndan la. M ale la, m di konsa se sa, m ap rele l logo. Toujou idantifye sa w ap fè a, li enpòtan anpil. M rele sa logo. M prale nan browser an, m pral chèche kote logo a ye. M di vwala, se sa m pran kòm logo. E vwala, logo a antre la. M M kapab fè l vin pi piti, mete logo a nan zòn nan la. Pou sa m di ok. E vwala, m gen logo la. Si m ta cut li, ebyen, li vin parèt la. Ok? Pa bliye, m gen logo anndan Tapita. Nenpòt lòt chanjman switch ke m ap fè de lòt sin de lòt moun nan ki se Tabola, ebyen m p ap jwenn sa m genyen anndan Tapita anndan l. Sonje, anndan Tapita, m antre imaj e m antre logo. M antre logo, apre sa m antre topito. Topito se li menm ki imaj lan, oubyen si n t ap antre kamera. Kounye a la, m di konsa ke anndan topito, anndan Tabola, m pral genyen entwo anvan m kòmanse show a, ebyen se entwo sa ki pral ladan. Pa egzanp, si w ta rele m la pou m fè yon entwo pou ou, pou parèt pi pwofesyonèl. M ale anndan la, m di konsa ke m ap pran, m prale nan source. Pa bliye, si m te gentan download OBS nan, ebyen se OBS ke m ta pral pran pou m, si m te gentan download VLC an, m ta pral pase pa VLC pou m kapab antre videyo a. Paske m bezwen pou videyo sa, entwo a, pou l pa kanpe jwe, pou l toujou kontinye ap jwe. Lè sa m oblije download plugins VLC a pou m antre l anndan vMix lan, anndan OBS lan. M ale nan Media Source, m ap rele sa intro. Li enpòtan pou ba l non. M ap rele l intro. M rele misye intro la. Intro show. Ok. M rele l la paske m gen dwa gen plizyè lòt intro. Ou sa, m di add. E vwala, li add intro a ban mwen nan sa k rele Tabola. M pral chèche kote intro a ye. M klike la konsa. E vwala. Kounya la, m pral bezwen intro sa pou li loop. Pou l loop. And then, full path. All paragraph space. Se m dwe peze sa. Pou sa m klike sa la. M ta voye misye ale la. E vwala. Wè. E vwala. E vwala. Meni. Wè. Men kòman li ye. Kounye a la, pa bliye, anndan l la, m pa mete logo ladan l. Li pou kont li. Se sa k fè, lè m switch li, ou pa wè logo a ladan l. Paske m pa mete logo ladan l. Paske OBS lan, li diferan. M pa mete logo ladan l. Kounye a, mwen menm ki di konsa ke m ta renmen mete logo ladan l. Cut. M al anndan la. M di m tape. M al nan imaj. M di m rele l logos. E sa m klike ok. M al chèche kote logo a ye. E vwala. M di ok. Kounye a, m pral fè l vin pi piti. Fè l vin pi piti, mete l an di prèske nan menm plas lan tou. Kounye a, si m ta switch, e vwala, logo a nan intro a. Men kòm se yon intro ke w ap pase, ou gen dwa pa mete, ou gen dwa pa mete intro a, ou gen dwa pa mete l, logo a ladan. Men si ke ou vle mete l, ou ka still kite logo a li anndan. Si w ap swiv, w ap wè videyo a fin jwe, l retounen vin jwe ankò. Paske nou te loop li. Nou te loop li, se sa k fè li kapab ap jwe pou kont li. Nou sot montre w kòman pou telechaje OBS, kòman pou konnen ki sa k rele screen e sa k rele source lan, ou dwe konn sa. Se sa ke nou sot montre w la. Fè l over and over pou w aprann. Nan lòt videyo a, nou pral montre w kòman ou antre kamera anndan OBS. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye bye.